Jèn sa n ap gade a la, se yon jèn ki gen anpil lanmou nan kè li. Li pa t abite kay manman l, men li toujou fè yon fason pou chak jou pou l wè manman l, pou l pote yon flè pou li. Fò l rele l pou l konnen èske l la oubyen èske l nan lari. Pafwa lè manman nan lari, li tou fè manman tann li devan baryè a, manman pa menm gentan antre lakay li. Li toujou ap ba manman l yon ti sipriz ke tout fi renmen. Chak jou k pase, se te yon fèt pou yo. Lè moun ap pase ap gad moun sa yo, yo toujou panse yo fou. Li toujou pote yon bwason nan valiz li pou l bwè ansanm ak manman l. Ou ka wè Cups, li toujou mache ak yon ti nap. Pafwa, byen presize, si manman l deyò pou l ka tou chita kote li ye a. Si manman l pa lakay li, manman l ta deyò, li tou chita nan lari an, sou twotwa a, ak manman l, pou l met bwason l deyò, pou wè jan yo pral bwè, pou wè jan yo pral toke vè. Se moman sa yo toujou chita pou yo pale, pou len ap esplike lòt kijan li renmen lòt. Se yon bèl bagay. Li toujou ap esplike manman l santiman l gen pou li, a ki pwofon sa ye. Gen moun ki konn reyini menm pou y ap. Y ap bwè, y ap bay blag. Se anpil, se yon gwo bagay. E misye dyòlè, li toujou ap pale pou l ap di, ki moun ki ka fè sa? Ki moun ki konn valè manman l menm jan avè m? Li konn di manman, gade, di moun yon pawòl. Manman konn di, manman, toutotan l vivan, se yon benediksyon l ye pou ou. Ou dwe fè tout sa w konnen pou w pwoteje l, pou w ba l lanmou. Manman an toujou renmen jwe avè l, ou ka wè, se lanmou. E se sa k ap chanje jenerasyon k ap vini yo. Lè moun sa yo pral lakay yo, se bagay enkwayab. Wè. Bay manman w lanmou pou remèsye l pou 9 mwa l pote w nan vant. E nenpòt jan sa ye li riske vi l pou l ba w edikasyon.